But I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can. Salut tout moun, byenveni ak yon nouvo video sou chanèl YouTube nou an ki se Laza Mathurin. Pa neglije abòne avèk chanèl YouTube nou an epi like, pataje video nou yo ak tout fanmi nou, zanmi nou, kote nou pral pale w de 2 pèsonaj piblik nan video sa ki se Daniel Darius aka Fantom, sa se biyografi atis ou pi renmen an. Daniel Darius ne le 26 mas 1981 a Pòtoprens. Li pote non manman l ki se Solange Astrelle Darius ki ap viv Leyogàn. Daniel Darius gen 3 sè e 5 frè. Daniel Darius te lekòl nan Oswald Vourbourgo, frè Adrien, li se atis, lè li te lekòl li te bon nan chif anpil anpil. Li tèmine etid klasik li a laj de 22 zan. Daniel Darius renmen mizik depi tou piti, li fòme premye ti gwoup li a laj de 13 an. Di m apre mizik kisa Daniel Darius te pi renmen? Daniel Darius renmen danse e lè l te lekòl li te renmen jwe baskèt anpil anpil, li te toujou konn patisipe nan gran chanpyona baskèt nan lekòl li. Èske Daniel Darius s on mesye marye? Ban m opinyon pa nou. Wi, wi Daniel Darius s on mesye marye. Daniel Darius marye le 26 fevriye 2010 avèk Marie Daphné, li fè 2 pitit fi avè l, premye a rele Eidali e dezyèm lan rele Damiana. Kounya nou pral pale w de atis sa ki se Fantom. Daprè nou, kisa Fantom nan vle di? Fantom vle di yon moun ki mouri deja, sinonim li ki se espri e revenan, espri ki vle di souf de Dye, revenan ki vle di nanm yon moun mouri te sipoze retounen sòti nan yon lòt mond nan fòm fizik lan. E l gen similak ki se sèlman gen aparans nan sa li reklamasyon yo dwe fè. Fantom s on bèl atis ki nan barikad kou, ki chante solo tou. Te gen yon epòk li te rele tèt li nèg kò vè a, li te gen slogan l ki te se men nonm nan. Fantom s on atis ki pase de plizyè karyè, ki gen yon pakèt bann bèl karyè nan mond mizik ayisyèn nan. Li gen premye albòm li ki te se Salut 1, Salut 2, Salut 3, Rekanasyon, epi plis albòm li gen ansanm avèk Barikad Crew ki gen pakèt bann albòm nan mizik ayisyèn nan. Li gen dènye albòm li an ki rele Rap Onorab ki disponib sou tout rezo sosyo yo. Fantom gen plis pase 200 000 followè moun k ap swiv li sou Instagram ki rele Onorab Fantom. E l gen nan chanèl YouTube li a ki se Fantom Officiel, li gen plis pase 25 000 moun k ap swiv li. Fantom s on bèl atis ki pase de karyè an karyè, ki plen feat nan mizik ayisyèn nan. Li gen pwòp studio pa l ki rele Tapajè Records. Pifò mizik li prèske pwodui nan pwòp studio pa l. Fantom s on atis ki travay ak plizyè beatmaker tou. Li travay avèk Fredai, e l travay avèk Maestro Tito, an pakèt, li travay an pakèt e beatmaker tou osi. Daprè tout fanatik Fantom, èske Fantom s on nèg ki dwòl? Wi, Fantom s on nèg ki dwòl, men an menm tan li s on nèg ki respekte moun tou. Fantom s on nèg ki pa pran nenpòt bagay nan men moun. E Fantom s on nèg tou ki respekte moun, respekte tout moun ki nan antouraj li. Pa neglije abòne avèk chanèl la epi like, pataje videyo nou yo pou pa pèdi okenn notifikasyon pou pwochèn videyo nou yo. Sa se biyografi atis ou pi renmen an.